Bonswa, mwen se Djoulie Official pou anpil moun ki pa konnen, pou anpil moun ki pral gad ti videyo sa pou la premyè fwa. Mwen fè ti videyo sa pou m di tout fanatik mwen yo anpil mèsi, anpil mèsi pou kouraj nou. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen travay n ap fè nan paj mwen an, mwen renmen travay n ap fè nan chanèl YouTube mwen an. Mwen wè n ap abòne nou, mwen wè nou pa lage, mèsi pou love lan, mèsi, mèsi, mèsi. San nou mwen pa anyen, san nou feyton yo pa t ap gen view, san nou m pa t ap janm gen abòne sa k ap moute kounya yo. E sa k fè mwen envite nou, yon moun ki poko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, fè sa kounya, paske feyton Viktim nan, se sou chanèl YouTube mwen an li prale sèlman. Nou te wè rezon ki fè m potko lage l sou chanèl YouTube mwen an, paske m potko gen anpil abòne. Kounya abòne yo kòmanse ap moute mezanmi, pa neglije ankouraje m, pataje videyo yo, lè m mete yo sou paj Facebook mwen, ban m love. Mèsi pou tout bèl kòmantè yo, mèsi pou lè nou pataje videyo yo, mèsi pou tout moun ki ap swiv mwen sou Instagram, mèsi pou tout moun ki like paj Facebook mwen an, mèsi pou kòmantè yo. Menm si nou wè m pa tèlman reponn kòmantè yo, se paske travay yo anpil, m pa tèlman gen tan, men mèsi pou lanmou yo, m toujou ap swiv moun ki ap ban m bèl kòmantè, moun k ap ban m move kòmantè tou, m toujou swiv tout bagay. Malgre m pa ka reponn tout moun, mwen renmen nou anpil. Si yon moun bezwen m, ijan, moun nan bezwen pale avèk m, moun nan bezwen pale avè m, moun nan bezwen ban m yon konsèy, moun nan sipoze ekri m sou Instagram, paske m pa tèlman rete sou Messenger. Mwen renmen nou anpil, m pap neglije travay pou nou, paske travay lan fenk kòmanse. Mwah! Lendi lòt, chanèl YouTube Djoulie a kòmanse moute, feyton Djoulie Official se sou paj Djoulie an sèlman n ap jwenn li. Mwen pa t mete l sou paj mwen an sèlman, mwen te mete l sou lòt paj, se paske mwen potko gen ase de abòne sou chanèl mwen an. Kounya a, YouTube mwen an kòmanse ap moute, mwen kòmanse ap jwenn rezilta de travay ke m ap fè a. Mwen jwenn n ap ban m anpil love, nou kòmanse abòne avèk chanèl mwen an. M ap di tout fanatik mwen yo, tout moun ki renmen wè m yo, tout moun ki renmen travay m ap fè a, pa neglije, pa lage m, kenbe rèd ansanm avè m. San nou, m pa t ap ka fè travay la. Lè nou ankouraje m plis, m ap fè yo pi byen. M p ap neglije fè yo, e lè m ap fè yo, m ap fè yo avèk plis lanmou. Mwen renmen nou anpil, menm jan nou renmen m nan, se konsa m renmen nou. Lè m lage yon videyo sou paj mwen, ede m pataje l, ban m love la, mwen renmen nou anpil, m ap kontinye travay pou nou.